Yo, kaka w konn fè m yo, pa fè m kaka sa ankò tande papa. Chè, poze w tande nèg. Yo lòt jou yon fanm ap pase la menn, fanm nan byen bèl menn, ou pase m nan kaka menn. M di fanm nan bèl, w ap di fanm nan bèl. Yo, vouzan pou ou tande papa. Chè, zanmi m ou konnen m pa konn pale, m pa jènjan. Depi se sa w di, depi w di fanm nan yon bagay, feminine bèl, m ap di bèl. Tout sa w di m ap di feminine tout. Men e pa konsa. Pito li menm ap pase la. Men e pa konsa pou aprann nan monchè, ou pa dwe ap pase m nan kaka monchè. Chè, si m pa aprann yon bò, m pap janm konn koze yon fanm zanmi m. Ebyen fè m ekri yon kaye pou ou menn. Non monchè, ou mèt ekri, kòmanse ekri. Aye fò m bon mwen menm, fò m jènjan. Oh. Ah monchè, yo, si yon fanm ap pase la w fè kaka sa papa. Non monchè, depi yon fanm ap pase la, pa bay sa wè, m ap jènjan menm jan avè w. Ebyen ok frè. Pase la w fè bagay sa, pa bon. Monchè, ou konnen m pa gen pawòl menn. Fò m di bagay yo menn. Kreyatif wi, men li, kontinye pale silteple. Cheri, men dyaspora ap rele w. Yes, dyaspora k ap rele w, dyaspora. Mezanmi, gade yon zanj. Waw, baby, ou bèl anpil wi cheri. Cheri, ou bèl la, ou bèl. Waw, baby, ou fèk sot nan syèl? M pa konnen. Waw, gade kreyati. Ay, gade yon kreyatèz. Sa l ap di la konsa li menm? Feminine kreyati, kou fou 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 a. Sa l ap di la li menm? Ki nasyonalite misye? Misye li menm li tout nasyon li ye baby. Men pa Li pa gen Cheri, m la pou m bay tout feminen yo, ou Men sa l ye la, m pran nan tout nasyon? Baby, palan de sa, tu es magnifique. Waw, chérie, tu es petit fille.